Hello, hello everyone, bonjou tout moun. Kòman nou ye? Jodi a nou sot deyò, nou sot deyò. Nou toufe anndan kay la twòp. An mete nou deyò jodi a. Gade syèl la, li pa fin ble non, nou wè. Men solèy la leve. Ok, pa gen van, poko gen van maten an, n ap tann van an. Pyebwa yo pa souke, menm dlo a nan kalmi. But, maten an n ap fè manje deyò, ok? N ap fè manje deyò jodi a. Se konsa deyò a ye, wè. Bò sa a pa gen, syèl la pa ble. Epi bon, n ap fè manje deyò kanmenm. Menm si syèl la pa ble, n ap enjoy outside. Depi gen solèy, nou bon. So, kounye a la, nou pral kòmanse fè manje a. Guys, pa bliye abòne, pataje, like. Share my video, please. M apresye tout moun ki abòne yo, nouvo abòne yo, byenvini. Si ou fèk vini sou chanèl la, mwen rele Lizna. E n ap kontinye cook, fè manje ansanm, ok? If you just come, you welcome. Ok. Now, this is my Haitian epis. Ok, epis ayisyen m nan, m te fè pou m netwa, pou m marine vyann. So, kounye a la, kòm epis mwen an gen tout bagay ladan, li gen anpil bagay, pèsi, you know, tout bagay yon moun fè epis, li gen ladan. Sèl bagay m pral ajoute la, se yon ti magi. Maten an n ap fè turkey griye, turkey fri, ok? Fry turkey with rice. Nou pral fè manje sa ansanm maten an ak yon ti bannann fri. Se yon bon ti manje nou pral fè maten an la. So, rete avè m, share, voye l bay yon lòt moun pou nou ka fè manje ansanm. M ap met yon ti epis anplis. Ok. Menm si nou gen epis la nou te fè l, nou ka toujou goute vyann nan, sa depan de valè vyann n ap kuit la, nou ka toujou goute l, nou ka ajoute lòt bagay. Nou ka toujou ajoute lòt bagay. Kounye a la, sèl. Nou ka toujou ajoute sèl, nou ka toujou ajoute magi, nou ka toujou ajoute tout lòt kalite bagay. Depi nou goute vyann nou, nou wè l poko gen sèl, li pa fin anfòm, nou ka ajoute lay, nou ka ajoute complete seasoning. But epis sa, m te mete tout bagay ladan l. Lè l kòmanse bouyi, kounye a la, m ap konnen kisa pou m ajoute ladan l, guys. Ok. So, se konsa nou tranpe. Nou tranpe vyann nan deyò a la, ok. Sonje m toujou di nou, vyann mwen toujou gentan pran bon sitwon ak sèl depi nan netwaye a. M kite l chita nan sitwon ak sèl. So, lè m marine l, m pa bezwen kite l chita ankò, m ka mete l, just mete l bouyi pou l kwit. M pa pral mete yon bouke pèsi, ten non, paske epis mwen gen tout bagay sa. Sèl bagay m pral mete la, se piman sa. Mete yon piman pou bouyi ladan l. Epi that's it. Kounye a la, m ap avanse sa pi pre pou nou ka wè vyann nan, ok. Nou wè li, marine byen bèl. Vyann nan marine byen bèl. So, kounye a, sa nou ret pou fè, se limen dife a. Kounye a la, n ap limen dife a. Ok. M ap desann sa, m ouvè gaz la. Paske maten an n ap kwit nan gaz. N ap fè manje nan gaz. Epi, avèk ti bagay sa, m limen dife a la. So, aprè m fin limen dife a, m ap kouvri li, kite l bouyi. Li p ap pran tan pou l kwit, se turkey li ye. Ok, m avanse sa plis sou dife a. Epi that's it. N ap tounen nan lòt moman. Ok? Solèy la, jan w wè m te di nou an, li leve. Gade. Wè. Solèy la leve. Tout bagay. Fò nou gade deyò. Tande. Tande ti zwazo a, m pa pale pou nou ka tande ti zwazo a k ap chante. Gen anpil zwazo la. Talè la yo pral plis paske lè l fè frèt nan nò, y ap vini bò isi a, y ap gen plis. Ok guys. N ap kontinye fè manje ansanm. Ok guys, la nou gen chodyè nou an la. Chodyè nou an li menm, nou pral fè diri a. E konsa n ap fè manje a la wi, voup, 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 voup. N ap fè manje a ansanm, ok? Kounye a chodyè m nan cho, m ap mete yon ti lwil ladan l, ok guys? Mete yon ti lwil nan chodyè a. I think sa ase paske m pral met kokoye. M pa bezwen met twòp. Pandan m met ti lwil la, kòm chodyè m nan te deja cho, m ap mete ti epis mwen an ladan l. Ok. Mete ti epis la ladan li. M ap pran kiyè la pou m brase li. M ap kite l, m ap kite li, m ap kite l fri pou yon ti moman. M p ap kite l bouyi, boule non. M ap kite l fri pou yon ti moman. La a nou wè, m gen kokoye m la, m sot graje, m pa graje l non. Ayiti nou t ap graje l men m sot graje l. M sot graje l nan blendè, blende l. Ok, sa se kokoye m. Semèn sa yo m jwenn kokoye, m pa achte kenn. Lè m pa gen kokoye, m achte kenn. Sa li menm, nou wè anndan sa la, mwen genyen on piman ki genyen jiwòf ladan l. Ou pa oblije pike l ladan l, e si w vle. Gen de lè m pa fè sa, m annik mete l nan manje a. La a li menm, mwen genyen on vegetable. Vegetable a gen mayi, li genyen pwa chous, nou wè sa k ladan l, kawòt. So, m pral fè yon vegetable rice. Ok? Alright. Trè byento m gen pou m fè on vegetable rice with shrimp pou nou. Pou m montre nou kijan nou fè sa. Lakay yo konn rele sa diri jardiniè. So, gen anpil videyo k ap vini, guys. Rete avè m, ok? Envite zanmi nou, fanmi nou. Envite tout moun. So, kounye a la, nou wè. Ban m montre nou pi byen nan chodyè a, nou wè. Men ni. Nou wè l kòmanse fè ti graten an la, bagay sa yo. Se konsa m pral mete pwa m nan. M pral met pwa m nan kounye a. M p ap kite l boule, paske m pa vle pèdi gou epis la. Men, lè l fè ti mawon an, li bon tou. Li ba l yon lòt gou. Ok, ban m wè si nou wè. Ban m leve l pi byen. Wè? Li ba l yon lòt gou. Ok. Alright. Ranje kamera. Yes. So, tankou pwa m nan l te nan frizè, maten an la a, m retire l, m lave l. M lave l deja. So, Kounye a la, n ap brase li lè n fin mete l pou nou ka pran gou epis la ki te kole nan chodyè a pou l monte nan pwa nou pral toufe l ak kokoye. Nou wè, men piman an deja ladan. Piman an m pa ouvè l. Nou konnen m p ap ouvè li pou l pa fè l pike. E just gou a nou bezwen. Ok. Kounye a la, manje tòchon. Kounye a la, sa nou pral fè, nou pral mete kokoye nou an, ok? Kokoye m sot graje a, n ap mete li. Toujou gon ti ma mawon sa yo, kòmsi se po kokoye a k fè l, men si l al nan manje a, li p ap fè nou anyen. Men m prefere pa mete l. Ok, kounye a la men ni, m ap toufe pwa m nan konsa. Konsa m ap toufe pwa m nan. Ban m montre nou yon ti jan pi pre pou nou ka wè. Nou wè li, guys. Sonje lè n ap fè manje, n ap fè diri ak pwa vèt pou n pa mete twòp dlo. Paske diri ak pwa vèt pa pran anpil dlo. Kounye a la, all we gotta do is steam it. Nou pral toufe l. For like, kou l bouyi, n ap fè l kite l fè yon ti bouyi, epi apre sa, n ap mete dlo diri a. Se bagay ki fasil pou fè diri avèk pwa vèt. Ok? Ebyen, ok. N ap toufe li. Ok. Kounye a, guys, li fin toufe. Nou pral mete dlo diri a. M te gen, nou konnen m te koule kokoye a 2 fwa. Kounye a nou te gon ti rès dlo kokoye. Nou pral mete l ladan. Ok. Nou pral met ti bagay mawon ki anba nèt la. So, yeah. Dlo sa, m panse l kont paske pale diri m ap kuit la. Met yon ti kras dlo anplis. Yon ti kras anplis, ok? So, se konsa nou pral fè diri a. Kounye a, m ap mete ti magi a ladan ni. Epi m ap met ti sèl. Bagay sa yo, tankou diri nou an, nou ka kite l konsa. Nou kapab, m ap pale, an palan de koulè, nou kab kite l konsa, oubyen, excuse me, si nou vle diri nou an ti jan pi jòn, gade, nou ka mete yon ti turmeric, si nou pa vle mete sa, oubyen nou ka achte sa, nou mete nan diri a. Jodi a, se pa turmeric m ap mete, se sa m ap mete. Yellow coloring, food coloring, ok? M ap mete yon ti kras. M p ap mete anpil. M ap mete yon ti kras epi tou tanzantan, si m wè l pa twò jòn, jan m vle l la, m a mete yon ti bagay ankò. Ok? Se sa son. Ok, kounye a la, lè w fini mete magi a, you gotta taste it. Fò w goute l. Pou wè kijan sèl la ye, pou w ka konnen, paske magi a deja gen sèl tou. You have to taste it after you put your chicken bouillon to see where is your salt is, if you wanna add to add. Ok, so pa m nan te bezwen ti sèl anplis, m goute l, m wè li bezwen ni, m ajoute l. Kounye a la, m pral kouvri l pou l bouyi. Epi mwen prale chache diri m nan. Kou l bouyi, m ap lave diri a. M p ap lave diri a met la non, m ap tann li bouyi pou m lave diri a. Paske nou pa vle diri a tranpe nan dlo, ap tann manje a bouyi, l ap fè l pat. Ok? Ok, n ap tounen. Ok guys, diri a bouyi kounya. Kounya la men. Pa diri a k ap bouyi non, dlo diri a bouyi. Kounya men diri m pral kwit la. Sa se yon basmati rice. Diri basmati n ap kwit jodi a. Ok, diri jòn basmati. Alright. Kounye a nou pral lave. N ap lave diri a. N ap bay diri a tankou mete kont dlo nan bagay la. Mete sa la m wè si nou te ka wè jan m ap lave diri m nan. M mete kont dlo nan diri a pou nou lave l, ok. Bon kou dlo. Lè fini, m retire bòl sa. Wè, lè n ap lave l, lave l konsa, fwote l nan men nou, konsa. Nou wè? Yes. Fwote l nan men nou. Jete dlo a. M ka ba l de twa dlo. Paske l ap, dlo a p ap janm blan vre, ok. Li chans pou dlo sa ta vin blan, tout vitamin diri a prale. So, depi nou make sure nou ba l de twa dlo, nou bon. Ok. Li bon la. Kounye a nou pral mete li nan chodyè a. Ok. Wouyy, kokoye m nan nice nan diri a. Fè diri a lejè, guys. Lè w met kokoye nan diri, l fè l lejè. Yep, li fè l lejè. An goute mwen. Ok, m ap met yon ti sèl tou piti. Tou piti. Guys, pa bliye abòne, pataje, like. Welcome my new subscribers. Byenvini nouvo abòne m yo. E moun ki toujou vin gade videyo m yo, byenvini, nou toujou welcome, always welcome. E si ou son moun k ap pase, ou fèk wè videyo a, ou klike sou li, mèsi. M swete ou abòne avè nou paske nou gen anpil lòt bèl videyo k ap vini. Degoute dlo a. Ok. N a mete rès diri a. Diri a pwa vèt e menm jan a diri blan, yo pa bwè dlo. Men ni, mwen m vle diri sa grennen. M pa vle l twòp pat, m pa vle l, m vle l grennen. Gen de jou m vle diri m on ti jan mou mou mou, gen de jou m vle l grennen grennen. Sa depan de jou m. Ok guys, men ni, diri a pa pat, pase nou pike kiyè a ladan l, epi kiyè a rete. Kounye a la, n ap kouvri diri a. Lè l fin bouyi, n ap desann li nan mwatye fou a, volim fou a, dekwa pou l pa bouyi nan, pou l pa kwit nan twò gwo dife tou. Lè n ap toufe l, nou p ap kite dlo a fin sèch. Ok? Ok guys. Now, diri a, dlo a desann, nou wè men lè w gade la, l toujou ap bouyi. Sa vle di l gon ti dlo anba toujou. So, se konsa m pral toufe l, m p ap kite l sèch nèt, m ap pike l, pike diri a. Epi m ap toufe l konsa. Ok, guys. We're gonna steam it like that. Steam it. Haitian will say toufe. Ooh, gen de mo ayisyen, monchè. They funny. Ayisyen, toufe. Toufe chodyè a. Ok? Nou pike l konsa pou lè a ka pase, lè k ap sot nan bouda chodyè a pase monte. Alright? That's it. Now, this is how I steam my rice. You steam it the way you can. You can put aluminum foil if you don't have a good cover. But my cover, I know is good. It's gonna steam it right. L ap toufe l byen paske m konnen l byen. Li bon. Si ou pa gen kouvèt ki byen toufe, ou ka mete aluminum foil avan, epi ou mete kouvèt la sou li. Epi l ap kuit. Alright. Ok guys, nou tounen deyò a ankò, nou wè sa, solèy la pa vle leve menm non, gade. Wè kijan deyò a sonb. Wè, syèl la pa ble. Menm yon ti van nou pa genyen. Pa gon ti van menm. So, nou tounen nan turkey a. Nou te anndan nan diri a. Nou fin toufe diri a. Turkey a li menm, m te gentan, turkey a li menm, m te gentan fèmen dife a. M mete bagay la nan stand lan. Yon bagay pou l kanpe, pou l kenbe sa pou mwen. Ok. Alright. Turkey a. Turkey a li menm nou te gentan fèmen dife a. Kounye a nou tounen sou li. Turkey a gentan kuit. Turkey a gentan kuit. Nou pa konn, nou sipoze remake yon bagay nan vyann nan jodi an. M pa mete anyen pou koulè. So, m ap fè li natirèl, orijinal, jan yo te konn fè l lontan. Nou pa konn met paprika, nou pa konn mete anyen. So, se sa k fè fò nou abòne a chanèl la, paske tanzantan m fè bagay yo diferan. Ok? M konn met paprika pou fè koulè l wouj, jòn. So, kounya la, m ap ba nou orijinal, m ap ba nou up to date. Sa ki nouvo, orijinal, w ap jwenn tout la sou chanèl la. Kounya la, sa m ap fè la, m ap retire, m vle nou wè byen. M ap retire turkey m nan, nan dlo a. Epi, nan menm chodyè sa, m pral fri turkey a, m ap vide ti dlo k rete a. Nou wè maten an, m pa t mete dlo bouyi nan turkey a. Pase, mezi ti dlo marine an, m te met ladan epi m toufe l. Bagay sa yo pa bezwen anpil dlo. So, kounya la, lè m fin retire turkey a, m pral vide dlo a nan lòt veso. Epi m gen dwa rense chodyè a, m gen dwa pa rense l. Epi m ap vin mete l la ankò. M ap kòmanse fri bannann mwen an avan turkey a, paske m renmen fè l konsa pou bannann nan gen bèl koulè. So, m pa vle bliye sa, timoun. Pou diri a, lè nou toufe diri nou, n ap kite l pou yon bon 45 minit nan dife ba. Wè, yon bon 45 minit n ap kite l nan dife ba. Pa pede ap tcheke l. Pa pede ap dekouvri l. Dekouvri li, retcheke l ankò, bagay sa yo. Ok, pou l ka kwit. Yon bon 45 minit. Ok, sa a pa gen dife ladan l, fèmen dife a. M ap vide sòs mwen an. Ok. Avèk menm dlo sa, menm dlo vyann nan, m pral fè sòs. So, m pral pase yon ti dlo nan chodyè a pou l ka pa, lè m mete li nan, lè m mete l sou dife a pou l pa boule. E sa k fè m ap pase yon ti dlo, men m te ka fè l konsa. Menm ti dlo sa m ap pase ladan l nan, m ap vide l nan dlo vyann nan. ke m pral fè sòs avèk li. Men, vide l la. M ap vide yon ti dlo ankò. Vide l. Kounye a la, m pral met chodyè m nan cho pou m met lwil ladan l. Epi pou m fè sòs. Pou m fè, pou m fri. Pou m kòmanse fri. Ok guys, kounye a n ap limen dife nou an ankò. Met chodyè a cho. Limen dife a. Ah, gon ti van k ap vante la wi guys. Ay, ay, ay. M renmen sa, ban m moutre nou. Wè pye kokoye yo lòt bò a la? Èske nou wè y ap souke? Yes. Van an kòmanse vini. Nou wè l? Se ti pye bwa yo ap souke, m renmen sa. Li pa fò, men li kòmanse vini. Alright. N ap tann chodyè a cho pou n mete lwil ladan. Chodyè m nan cho, kounye a m ap mete lwil. Pou m kapab fri bannann nan avèk vyann nan. Ok guys. Gon moun k ap fin manje vyann mwen an la, tande timoun. Gon moun k ap fin manje vyann mwen an la. Li pa ka tann manje a. L ap fin manje vyann mwen an nan men m la. My husband. Ok guys, kounye a n ap fri bannann nan. N ap met bannann yo fri pou lwil nou byen cho. Bannann sa yon ti jan kòmanse dous, kòmanse mi. Ti bannann nan fri la. Fri bannann nan anvan vyann nan pou bannann nou ka bèl. Bon, dènye fri a, m ap bay li apre vyann nan. Ok. Alright. Ok guys, m te retire, m retire bannann yo deja. Kounye a la, m ap mete kodenn nan, m ap fri kodenn nan kounye a. Rete lwen bagay la, papa, pou l pa boule m la. Se sa k fè m renmen fè manje sa yo deyò. Lè m fini, m pa gen anpil travay m fè nan kitchen nan. Ok. Èske n ap gade? Yes. Nou wè byen. M ap fè plas. M mete plis. Ok, rès la m ap mete l aprè. La n ap kite l fri. Ok guys, kounye a nou pral peze bannann nan ak bagay sa. Si w pa gen youn, pran yon asyèt. Ou kapab pran yon asyèt epi de asyèt. Ou kapab pran de asyèt, mete bannann nan nan mitan yo epi peze l, ok? Si w pa gen youn konsa. So, m ap peze bannann nan. Kòm m te di w bannann nan yon ti jan prèske mi, se sa k fè nou wè l jòn konsa. Si m pa t veye l menm, li t ap boule san l poko kwit. Ok? N ap kontinye fè sa. Ok, guys. N ap tcheke sou diri a. Diri a la nou wè. Yes, it's already cooked. Diri a kwit la. Byen bèl. Guys, m gentan goute wi. M gentan goute manje a. Guys, gen ladan yo kounye a ki bon, m ap retire yo. M te gentan vire yo bò. Ok. M gen lontan la m pa gen microphone mwen an sou mwen. Microphone nan, m mete l plis, li elimine bri. So, lè m ap fè videyo a, menm si gen bri, li pa tèlman parèt. E kounye a m sonje m pa t genyen l sou mwen, men m konnen n ap tande kanmenm san li menm. Ok, so kounye a sa yo, n ap tann yo pou nou mete rès yo. Ok, n ap retire yo kounye a. Alright, retire yo, epi tou, n ap ajoute lòt yo. Nou pa rete anpil pou nou fri. Enjoy videyo a, enjoy videyo a, share, like, abòne, pataje. Ok, nou prèske fini. Nou prèske fini fè videyo a la, ok? Apre sa, n ap bay bannann yo dezyèm fri a, fè sòs la, epi that's it. Guys, men turkey a, m fin fri li. Nou wè li. Byen bèl. Ok. Kounya la, m pral fri bannann mwen an. Se bannann nan m rete pou m fri epi pou m fini ak manje a. Men bannann nan. Men m fè yon ti dlo sèl la. Dlo sèl. Ok. Epi kounya m pral tranpe bannann nan nan ti dlo sèl pou m mete nan lwil mwen an. Ok. Men ni nou wè. Men. Tranpe l nan dlo sèl. Mete ti dlo sèl. Epi mete l ladan. Kounya la m deyò, m pa gen pwoblèm pou m tranpe l nan dlo a epi mete l an menm tan. Men lè m anndan, m renmen tranpe l apa. Apre sa, m mete l. N ap kite l fri, selon jan nou renmen l sèk. Epi si nou bezwen l byen, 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 byen fri, n ap retire l nan lè nou renmen l. Ok guys. Abòne, pataje, pataje. Nou prèske fin fè manje a. Ok, we're gonna take our plantain out now. It's good. Ok. And I'm gonna put the left, a few left, not much, a few left, I'm gonna put it. Guys, kounya la nou pral fri pat tomat nou an pou n fè ti sòs la avèk menm dlo, menm dlo bagay la. M ap mete yon ti dlo ladan pou l pa twò, pou l pa twò vole. Paske chodyè a cho pou m ka fonn pat tomat la. I mean, ti dlo m di nou m mete ladan nan, se dlo turkey a. M pa mete anpil lwil paske dlo a k te bouyi turkey a deja gen anpil lwil. kite pat tomat la fri, apre sa n ap vide dlo tèki a ladan l. Si nou bezwen plis sòs, n ap mete yon ti dlo anplis. E konsa, nou pral koupe zonyon nou an pou nou ka mete zonyon an. Si nou vle green pepper, red pepper tou, nou, piman dous nou, nou mete yo ansanm epi sòs nou fini. Ok, nou wè, pat tomat la fri, l fin fri la. Kounye a m pral ajoute sòs mwen. M pral ajoute dlo sòs la, se dlo vyann nan m ap mete. Vye a gen piman ladan l, tout bagay. M p ap met magi ankò paske m te deja met magi. M p ap met anyen ankò. So, m ap mete yon ti dlo anplis paske m vle pou l bouyi plis pou pat tomat la ka pi byen kuit. Epi m ap kite l redui. Epi apre sa, kounye a la m pral kale zonyon m nan, m ap kite l bouyi. M pral kale zonyon m nan, m pa gen anyen m ap met ladan l la ankò. Ou kapab goute l, si sèl ou bon, bagay sa yo, men mwen menm, tout bagay mwen oke. M pral kale zonyon an epi n ap tounen. Guys, ha ha, we done. We just gonna put our onion. Nou pral mete zonyon nou an. Kounye a, apre sa, nou fini. Ok? Men sòs la. It look good. It's nice. I know the taste is good. And we have our onion. I don't put red and green pepper today. I don't put, m pa mete piman dous jodi a. M sèlman mete zonyon. Epi n ap vide zonyon nou an. Ok, n ap mete zonyon an konsa. Epi mwen menm kòm m pa renmen zonyon m kuit nan manje, pandan m mete l la la, m tou fèmen dife a. Ok, m tou fèmen dife a. Kounye a la, m pral anndan avè li pou m al ranje l nan yon asyèt. Konsa pou m ka montre nou finalman kijan manje a sòti. Ok, kijan yo manje manje sa Ayiti. Ok, nou ka manje l a lòt bagay, men sa se youn nan fason. Alright. Abòne, pataje, like. M te byen kontan fè manje avè nou deyò a. Moso nan pat, moso nan manje a m fè l anndan, diri a m fè l anndan, epi m fè vyann nan deyò. M fè kodenn nan deyò. So, m ap ba nou yon dènye view deyò a. M swete nou te kontan sot deyò jodi a. Nou pa t ret anndan tout tan. Epi, m pral moutre nou kijan manje a ye, kijan nou fini avèk manje a. Ok, guys? Ok, guys. Men kòman manje a soti. Wè, men diri a. Sa se pikliz nou te fè avan yè a. Si n pa konn kijan, si n bezwen wè kijan m te fè pikliz sa, al gade l sou YouTube channel la, Lizna Cooking. Nou gen fry plantain tou sou channel la, al gade kijan w fè l. Fry turkey, gade kijan w fè l. Ok, men sòs nou an. Nou gen sòs sou channel la, nou fè san vyann. Si w pa gen vyann oubyen si w vle sòs, fè sòs apa. Men ni, se konsa manje a soti, guys. Beautiful. Silvouplè, abòne, pataje, like. M te kontan nou avè m, nou ret gade videyo a pou tout tan. Li bon tou, nou aprann tout bagay oubyen nou rafrechi memwa nou. M ap wè nou nan yon lòt videyo, ok guys? Mèsi paske nou gade. Thank you for watching. I'll see you in another video. Mèsi anpil tout abòne m yo, nouvo abòne m yo, ansyen yo, ni moun ki pa abòne. Mèsi paske nou gade, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.